peyi a prale la? Tout lide m di m se vòlè pou m al vòlè kouzen. Ki tenten sa yo kouzen ap pale la mesye? Sheldon! Sheldon! Gade, pa vin fè ras la gen move renome non Sheldon! Pa fache chouchou. Ok, m ale. Antouka, m ale. Dakò. M regrèt men, m regrèt m te rankontre yon vye fanm konsa men. Yeah, yeah, kouzen, kouzen. Sheldon monchè, Sheldon. Yeah, sa k ap fèt? Ah, ou konnen nèg poze, lamizè k ap touye nou pa bò isit. Kouzen, se tout kote lavi a di, tande. Lavi a pa sèl pou ou menm li di, li di pou tout moun. Se pa sèl moun ann Ayiti lavi di pou yo. Lavi a di pou tout moun ki nan dyaspora tou. Moun ki nan dyaspora, se pa viv y ap byen viv, e pa byen mennen y ap byen mennen non kouzen. Monchè, kouzen, ou pa bezwen di m, monchè, m tande nouvèl yo papa, m tande nouvèl, byen ke nèg pa gen telefòn, men m tande nouvèl yo kouzen. Monchè, kouzen, ou konn vrè rezon k fè m rele w la? Enhen! Kisa k pase? Ki pwoblèm ou genyen? Monchè, kouzen, ou konnen nèg tèmine ansanm avèk etid yo. M ap ba w manti kouzen, tonnè boule m kouzen. Jan peyi a prale la, tout lide m di m se vòlè pou m al vòlè kouzen. Tande koze kouzen non mesye. Tande koze Sheldon non mesye. Enhen. Si w pa fè yon bagay, si w pa fè yon bagay pou mwen la, demen si demen ou ka tande m nan prizon kouzen. Kòman ou pral nan prizon an? Sa pou ou, m ka tande w nan prizon pou ki rezon? Bagay yo pa bon nan menm menm kouzen. E sitiyasyon lavi kouzen. M oblije pran wi. Yeah. Enben kouzen, e sitiyasyon lavi kouzen. Pa vin gate ras la non kouzen. Ou pral pran sa. Gade ki tenten, ki tenten sa yo kouzen ap pale la mesye. Sheldon, Sheldon, gade pa vin fè ras la gen move renome non Sheldon. M panse se ou, se ou sèl, se ou sèl. Ki pwoblèm ou gen la menm? Pawòl, pawòl pou pran zam pou al vòlè a, retire lide sa nan tèt ou bòs. Gade kouzen ou konn sak pase? Banm diw. Ok, ou pa bezwen tout bagay sa yo kouzen. Ou pa bezwen al ni a vòlè, ni ou pa bezwen al nan men sak pase. Men tandem, tandem, tandem. M pral kreye yon mwayen la, m prale nan Western Union nan, m ap voye, m pral nan Western Union nan, m ap voye yon 200 dola ba w. Non, nan Western Union, paske si se nan Western Union nan m voye l, si se nan Western Union nan m fè l pou ou, y ap ba w l tou kounya la. Menm kote m fè l la, w ap jwenn li tou kounya. A kouzen, m p ap gen kòb pou ta fè biznis pou kounya. Ok, men sa m ka fè kouzen, men sa m ap fè pou ou. M ap voye 200 dola ba ou kounya la. Pou kapab defann ou, regle tout ti aktivite w, epi zafè bagay ou ka al nan vòlè, al nan prizon an, koupe m koze sa ou tande. M ap voye yon 200 dola ba ou pou w ka distrè w, degaje w, achte ti bagay ou met sou ou epi regle zafè manje w. Sezon k ap vini m a voye yon ti kòb pou ou pou w ka regle, pou w ka fè biznis la tande. Ou ka vire moun nan lari a tout fason, pa met nan tèt ou pral rele m detanzantan non kòz m ap vin ba w ti aktivite a pou w vire nan lari a ou menm w a defann tèt ou. Epi ok kouzen. Enben nou fin pale wi tande men pawòl ou pral pran zam ou ka vòlè m ka tande w nan prizon pawòl sa koupe m pawòl sa ou tande frè m. Nou pa gen pwoblèm kouzen. Alright dakò. Enben ok kouzen m te kontan tande w mèsi anpil wi salye lòt yo mwen. Mèt ou ale tou kounya wi. Ya m deja e nan lari m te ye la map tou rive nan Western Union nan map voye l pou ou. Ya m pral voye 200 dola pou ou kounya la ou mèt ou al chache l. Ok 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 kòz ok. Ale ou mèt ou ale kounya map tou ale nan mezon an kounya ou mèt ou ale. Enben ok. Ok kouzen. M bon sou misye mesye. Men m gen dyalòg la tou mesye. Fanm nan pa ka pa renmen m. Nèg pral bèl ti gason, nèg pral gen mwayen pou l di m konsa l pral voye de. Nèg la di w l ka al pran zam pou l al vòlè. Ki radòt sa yo mesye? Ki tenten sa yo? Jounen jodi lòm nan si pa jwe, s on kesyon de chasè jibye. Sanble fin animalize, kòmsi nan jeng nou ye n ap goumen. Si m pa bon sou li, li va bon sou mwen. Jan l pase, l pase kagoulye. S on kesyon bon sou. Nou bliye sa k rele entegrite. Sanble pa gen wòl lasosyete ankò. Yon sosyete tout moun se bwase san zeksepsyon. M bon sou ou bon sou mwen. Sa tris, sa di. Sanble se verite lè yo di n mele. Tout kote m pase s on sèl koze. S on kesyon bon sou. IMCS, Magneto, PPC, The X1, yeah, yeah. Men rezilta sa ka pote se match nul. You be like is yo wishy for real. Mesye ann fè tèt kole sousi kontre avan l twò ta pou n pa nan kouri. Korije piga blame. Se responsablite kèlkeswa jan sa ye. Sinon kè n pral sere chak fwa n tande. S on kesyon bon sou. Lavi sa pa ta konn fasil san yo. Men dèfwa n pa ka sipòte yo. S on mank dedikasyon, de refleksyon k leve gè sa ant fanm ak gason. E som nan poko peye, machin nan fòk mwen fin peye. Ladan sa n retwouve nan sosyete. S on kesyon bon sou. Pale koze serye, ou di m ap atake w. Chanje jan w konpòte w pou yo respekte w. Jan w aji sa w ap di ak sa ki nan panse w. Selon sa yo jije w ranje koze. S on kesyon bon sou. Bon, mesye dam, wout sa n ap pran s on wout a dèdèn li ye tande. S on kesyon bon sou. Cheri, ou wè m gentan tounen. Baby, m te di w a. Wè, m vin la e pa pou fache non. M vin la e bon nouvèl m pote. Ha, bon nouvèl m pote sèt fwa si. Cheri, ou sonje m te di w m ta pral, m ta pral rele, m ta pral rele moun, m ta pral rele kouzen m. Wi. Wè, ou te di w ban mwen 15 jou. Wi. Wè, men 15 jou avan badje! Men lè te lon kouzen m te kase, misye gentan voye 200 dola ameriken ban mwen. Ah, Sheldon, ou pa ban m bon. Oh, cheri, konsa menm. Vin anbrase nou cheri, 200 dola wi. Ah, vin jwenn mari w cheri. Ah, cheri, ban m kòb la. 200 dola misye voye pou mwen wi men. Ebyen poze w cheri ankò m di w m ap ba ou l, m ap ba ou l, wè. Ou menm sa m pa ka pa renmen l menm non. Ebyen cheri, a w ap pran tout, a w ap pran tout bagay la ou pa ban m ladan l. Fò w chanje 100 dola pou ban m yon bagay ladan l oh. Sheldon. Ebyen cheri mwen menm pòch mwen m pa gen anyen m pa gen anyen nan pòch mwen non fò chanje. Wa tounen vin dèyè Sheldon m pa gen kòb la m pa dayè m pa pral chanje kòb la tou. Sheldon nan kòb la pou m ba ou. Wi. Nan kòb la pou m ba ou. Te gon monnen nan pòch mwen la. M ta achte 2 òldòg. Kenbe sa. Cheri, 10 dola bon mwen. Bon e li m gen pou le moman. Di sa sa ka fè cheri. Jere tèt ou Sheldon, jere tèt ou avèl. Toujou rele fanm ou tande pitit. Ay, san e fanm, san e pa fanm ou yo la, ou pa tap gen mwen menm ou. Ok. Pa fache chouchou. Ok, m ale. Antouka, m ale. Dakò chouchou.